Nan dènye moman sa yo nou tande pale anpil de forè Daryen an, genyen anpil moun ki ka jis di se yon kote ki genyen pyebwa avèk bèt sovaj. Men pou moun ki fè eksperyans wout sa, li kapab di se nètman diferan avèk jan yo te konn ap eksplike li nan liv jeyografi nan peyi Dayiti. Ou menm ki ta renmen konnen plis de forè sa ki rele Daryen an, m ap envite w gade videyo a ansanm avè m pou w kapab dekouvri anpil sekrè de forè sa. Amerik di Nò, Amerik Santral e Amerik di Sid se 3 kontinan nan mond lan ki vrèman kole. Pou yon moun reyisi travèse 3 kontinan sa yo pa vwa terès, l ap rankontre sou wout li yon espas ki vrèman difisil pou li ki se forè Daryen. Pou moun ki pa konnen, forè Daryen an sitiye antre peyi Panama avèk peyi Kolonbi. Forè sa mezire anviwon 160 kilomèt de longè e 60 kilomèt de lajè. Antre 1876 a 1878, gen yon mesye ki rele Lucien Napoléon Bonaparte ki ta pral eseye eksplwate forè sa pou li te ka trase yon kanal ki ta pral pote non kanal Transoseyanik. Nan ane swivan yo, forè Daryen an ta pral rapid vit rekoni plis nan mond lan akoz li t ap vin youn nan pwen enpòtan pou katèl nan peyi Kolonbi pou li te ka pase dwòg pi fasil. Twòp dwòg ta pral pase antre 2 peyi sa yo, otorite nan peyi Panama ak peyi Kolonbi yo ta pral mete tèt yo ansanm pou yo te ka pran kontwòl sitiyasyon an byen rapid. Chèf katèl yo te vin aprann nouvèl sa e yo te vin chanje taktik yo rapid. Yo te vin plis aksantye yo nan fè moun pase nan forè a pou yo te ka pase pou yo te ka antre nan peyi Etazini. Malgre sa, dwòg te toujou pase. Ane ap pase, an 2017 a 2021, forè Daryen nan ta pral genyen yon lòt istwa. An 2017, kèk moun t ap eseye travèse forè sa avèk yon fasilite. Men an 2018 a 2021, plis moun ta pral eseye fè wout sa, men yo ta pral fè fas avèk yon nouvo defi nan forè sa. Moun ta pral kòmanse mouri, kadejak mete pye, gid kòmanse ap mal fonksyone. Malgre tout pwoblèm sa yo, moun yo pa t janm abandone paske tout rèv yo se pase nan forè sa pou yo te ka antre nan peyi Etazini. Pou mwen menm, pou sa m wè ki ap pase nan forè sa e sa mwen tande, pou yon moun ki resi travèse forè sa, li se yon ewo. E se la mwen mete yon fen nan videyo sa ki te pale sou forè Daryen an. Ou menm ki te gade videyo sa, pa neglije kite avi pa w nan espas kòmantè a pou di m kisa w te panse. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou. Pa bliye kite yon like sou videyo a si w te renmen ide a. N ap kwaze nan yon pwochen videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar. Ayy!